Wè mesye, si se mwen sèlman ki te kenbe nou la, lè konsa m gentan voye nou al bay blag a Lisifè lontan. Paske mwen m pa janm bay moun plis ke 5 segonn isi a. Se Izo k ap pran pòz bagay fòk nou pale anvan, anvan l fizye nou. Wè mwen, m wè m gentan fout nou yon kout pwen la, talè nou pral pran plis kout pwen la mesye si Izo poko vini. Paske mwen m pa konn nan rans a pèsonn moun menn. Sa vle di, wè sa m ap di w la, nou panse nou pral antre nan vilaj la konsa, fè sa nou vle, Babekyou panse vilaj la fasil. Mesye, nou mèt tann, m pral fèk nan mouda nou la. Wè ou baz, m pral kòmanse fè djòl ou sant ak kout pwen la. Wè chak kout pwen m pral ba w, m ap di w poukisa m ap ba w li. Kòmanse prepare w, paske w pral pran anpil kou la baz. Wè baz, wè chak kout pwen m pral ba w la, m pral di w poukisa m ba w li. Ale nan mouda w. Wè kout pwen sa, ou konn poukisa m ba w li? Se paske talè a nou sot di w pale, ou pa vle pale. Se pou sa m fout ou kout pwen sa. Ale nan mouda w. Wè dezyèm kout pwen sa m ba w la, m p ap ba w manti piti. Ou fè m kriyèl amò. Wè pandan m ap gade w la, m kriyèl. Ou wè je m, je m tou wouj. M pral bat ou anpil man. Shit, m fache. Ou wè piti ki a mayo ble a, ou mèt poze m ap rive sou ou. M ap bat ou anpil. Poze, ou mèt poze m pral bat ou anpil man. M ap kòmanse a piti mayo blan. Lè m fin bat misye epi m ap kòmanse atake sou ou. Poze tande, m pral moutre nou mesye. Men nan mouda nou, men nan mouda w, men nan mouda w, men nan mouda w. E ou piti mayo blan, ou panse m pa t ap rive sou ou, enben m ateri. Men nan mouda w pi rèd, men nan mouda w. Poze tande mesye, wè talè la, se fizye m pral kòmanse fizye nou. Wè, m ap fè yon ti poze. Mesye, m ap ban nou yon ti chans toujou, m poko ap fizye nou konnya. Wè m ban nou 2 minit. Wè si Izo pa vini, Izo e kadav la l ap vin jwenn la. Epi m ap prale, m ap kite mò atè a. Nou mèt poze, wè si Izo pa vin nan 2 minit, nou mèt konnen nou pral tou ba l blag a Lisifè. Kòmanse prepare blag nou, pou lè n ap fè blag a Lisifè, pou Lisifè ka griyen tout dan l. Wè mesye, m p ap ban nou manti. Kite m chita la, m ap tann Izo vini. M ban nou sèlman 2 minit. Baz, m pa touye nou. Nou fini lekòl nou. Nou ap chache travay, depoze CV tout kote, nou pa janm ka jwenn travay. Se rezon sa a ki fè w wè nou nan G9. Se Babenkyou ki te ban nou yon ti travay. Lè nou wè premye dil nou fè, nou antre avèk 2000 dola lakay nou. Nou oblije kontinye travay a Babenkyou. Men se pa li ke nou ta vle fè. Se sitiyasyon peyi nou ki koz nou gen zam nan men. Pa touye nou. Nou twò jèn pou nou mouri. Demen n ap ka itil peyi yon bagay. Pa touye nou baz. Ban nou chans. Ou gen ti frè tou. Panse a nou. Oh shit, men nèg yo soti pou yo fè m lamoral. Mesye, poze tande, e jan de moun konsa nou ka itil peyi an, m pap ban nou manti mesye. Wè vi nou, vi nou gentan pase mal deja. Se sèlman fizye nou k rete. Nou mèt poze mesye, m ban nou 2 minit. Wè pandan n ap pale a, yon minit gentan pase. Sa vle di rete yon minit. Nou mèt poze, nou pral mouri talè. Alen, m sot dèyè nèg yo. Se yo 5 lan l te ye. Nou gentan kenbe 2 nan yo, rete 3. Sa vle di, nèg yo poko kite vilaj la. M wè nèg yo kanpe bò yon ti plas. M tire dèyè do yo, yo kouri. Sa vle di, nou p ap pèdi tan, al chanje rad sou ou, nou pral nan dèyè nèg yo. Nèg yo poko ap kite vilaj la. E yo p ap ka soti. Kadav yo pou yo vin pran nan vilaj la. Al chanje rad sou ou, lè m fini m pral chanje rad sou mwen. Ale, m ap tann ou. Mesye, tann mwen la, m ap vini. Wè, si tout fwa nou ta gen ide sove, lè m tounen m ap fè nou fè masak. E si tout fwa nou ta sove, l ap vrèman mal pou nou. Paske anndan vilaj la, jan w antre a ou pa konn sa w soti. Ou gen dwa antre nan yon wout, ou pa ka soti ladan l ankò. Sa vle di, bò kote nou ye la, nou mèt poze. Lè m tounen, M ap di nou sa m ap fè avèk nou. Alen, ann ale, kite nèg yo la. Mesye, depi w wè Izo vin nan mouda nou, konnen yo kenbe lòt 2 nèg yo. Mesye nou cho. Sa vle di, yo kenbe 2 nèg yo. Wè anndan vilaj la, nou pral jwe tout taktik pou nou soti. Sa vle di Izo nan mouda nou mesye. Depi w wè Izo nan dèyè nou, pèp la nan dèyè nou. Mesye, kòmanse chaje zam nou, paske nou pral fè bal chante nan vilaj la. Babekyou, men nèg yo ap vini. An nou sere. E sa w gen nan mouda w, sa vle di w poko janm gen katouch toujou. Sa vle di poze, nou pral rive sou ou, paske vilaj la e pou nou li ye, nou konn jan li ye. Wè kote w ye la, ou deja sèkle. Wè pou soti anndan vilaj la, Babekyou, se kadav ou k pou soti la. Men ou pap ka soti nan vilaj la vivan. Wè sa m ap di w lan, Babekyou, sa vle di ou mèt poze, n ap rive sou ou an bèt. Ou mèt ap tire sou nou, nou pap pran, paske w konn nou menm nou pa senp. Wè sa m ap di w lan, Babekyou, ou pral konn tande, wè sa ou tire a, ou poko janm tire katouch toujou. Sa vle di, ou mèt al dèyè bon zam. M pral moutre w bon zam tande, mennen mouda w.